Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan lè w pral gade videyo a, m ap di w byenvni sou chanèl Gaby Family Production. Jodi an pral montre nou kijan pou nou fè yon ti manje byen gou pou pitit nou ki gen 6 mwa. Apati de 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa, 9 mwa nou ka bay timoun nan manje an. L ap pèmèt timoun nan gen yon bèl ti koulè sou li, menm si pitit pa m nan fèt ak tout koulè l, men koulè a ogmante kounye a. Se wè pou nou te wè bouch bebe nan manje sa. Kisa n ap bezwen pou nou fè manje sa jodi an pou pitit nou? N ap bezwen yon ti bè. Si nou pa gen lwil oliv la, nou ka sèvi avèk yon ti bè pou li. Sa se yon grenn pòmdetè. Sa se yon grenn pòm. Sa se yon ti diri. Mwen gentan lave tout bagay sa yo deja. Diri an gentan lave. Si nou pa gen diri blan, nou ka fè l avèk yon ti diri jòn tou. Ok, n ap tounen talè nan yon lòt bagay. Jan m te di nou an, nou ka wè pòmdetè a gentan lave, nou ka, si n ap swiv, n ap wè dlo ladan l. Bon, m pral kale pòmdetè a, m ap montre nou kòman m pral kale pòmdetè a. N ap fè manje pou pitit nou, fòk nou lave men nou anvan, sèvi kote ki pwòp. Paske se yon timoun, pa bliye, gon maladi ki deyò a tou. Nou konprann? Menm jan n ap pwoteje tèt nou tou, fòk nou pwoteje timoun nan. Toujou lave men nou e toujou lave. Toujou lave bagay yo byen lave anvan nou kale yo, lave yo. Lè nou fin kale yo ankò, pase yon ti dlo ladan yo anvan nou mete yo kwit. Jan m di nou an, mwen te gentan lave tout bagay sa yo deja. M te lave yo lè m t ap anvan m kale yo. Apre sa, kisa m pral fè ankò? M ap relave yo ankò. Paske jan m di nou an, gon maladi la, fòk nou pran prekosyon ansanm avèk timoun nan. Paske nou konnen lè yon timoun malad, nou konn kijan timoun nan ye, li rechiny a. Mwen m pa renmen lè bebe malad epi pou l ap kriye. Nou konprann? Ok, kounye a la. Sa se diri an. Diri an te gentan lave deja, m te kite yon ti dlo m te ladan l ankò. Nou konprann? M pral montre nou, m ap met diri a, m ap re pase l nan yon ti dlo ankò. Mwen menm, lè m ap fè manje pou bebe, pafwa mwen konn met yon ti sèl tou piti, men pafwa mwen pa mete, jodi an mwen deside pa mete. Men se pa pou anyen, nou menm nou ka met yon ti bagay si nou vle.